Bonswa tout moun! Bonswa tout moun! Mwen kontan akeyi nou nan laboratwa TikaLab la. TikaLab se yon laboratwa vityèl ki la pou ankouraje moun, espesyalman timoun enterese ak lasyans. Jodi a se 31 desanm 2022. M ap swete nou yon bon ane 2023. Jodi a m ap panse ak ki pi bon fason m te ka kòmanse ane a, si se pa avèk lasyans, si se pa avèk edikasyon. Nan sans sa, mwen pote yon ti videyo pou nou kote mwen pral montre nou kijan nou ka fè estrikti yon molekil ADN avèk bagay mwen jwenn, avèk materyèl mwen jwenn nan kwizin lakay mwen. Si n ap repwodui sa m fè a, nou pa bezwen gen egzakteman materyèl ke mwen genyen yo. Nou ka panse avèk ki materyèl nou genyen lakay nou, oubyen nan lakou lakay nou, eksetera, pou nou ka fè menm estrikti a tou. Ret branche. Si w ap gade, si w pwoche pi pre nan liv mwen an, sa se yon molekil ADN. Nan molekil ADN nan, kisa w genyen? Ou gen adenin, gwanin, sitosin, timin. Nan molekil ADN nan, adenin mache avèk timin, sitosin mache avèk gwanin. Nou pral eseye fè menm bagay la. Ann ale. Pou fè egzèsis la pi fasil, mwen rekòmande ke nou gen yon fèy papye. Ok? Nan liv la, kisa nou te wè? Nou wè ke gen adenin, A pou adenin nan molekil ADN nan. T se timin, adenin mache avèk timin. And then nou gen sitosin avèk gwanin. Sitosin mache avèk gwanin. Kounye a, pou nou ka, pou materyèl pou nou ka fè estrikti a. N ap chwazi ki koulè n ap bay adenin, ki koulè n ap bay timin, avèk ki koulè n ap bay sitosin, avèk ki koulè n ap bay gwanin. Ok? Ann di ke nou bay adenin koulè wouj. Ok? N ap pran wouj yo, n ap pran tout wouj yo, nou mete yo ansanm. Ok? Epi n ap bay timin koulè vè. Epi n ap bay sitosin koulè jòn abriko. Ok? An m gade mwen ki lòt koulè ki gen. Jòn abriko. Epi n ap bay gwanin koulè jòn. Ok? Gade. Jòn abriko. M ap raple nou ke m te fè yon videyo, m te fè 2 videyo sou, pou m eksplike kisa ADN nan ye. Nou ka toujou al gade yo. Ok? Kounye a m ap itilize cure-dent, ok? Avèk sa yo, ki pral pèmèt mwen fè estrikti a. Sa m te di talè a, adenin, nou te di se wouj la n ap pran pou adenin. Ak kisa li mache ankò? Li mache avèk T, ki se timin. Ok. Ok. Make sure kite yon ti espas, yon ti bout la konsa. E mwen, si se ak cure-dent n ap fè l, ou konnen li gen yon ti pwent ki pwenti ladan, yon ti bout pwenti ladan. Mwen rekòmande ke nou gen, si se timoun k ap fè l, yo gen gen yon granmoun. Si se timoun k ap fè l, gen yon granmoun ki la ki pou asiste timoun yo. Ok? Epi, kisa n te di? Nou te di C, ki se sitosin, li mache ansanm avèk gwanin, ki se G. Ok? Epi n ap kontinye, ok? Kounya mwen pral kole, kounya mwen pral kole 2 sa yo pou mwen ka kontinye estrikti a. Ok. Pran ti bout ki pwenti a nan cure-dent an, epi mwen kole l ladan. M ap raple nou ke m te fè 2 videyo sou ADN deja. Nou ka toujou al gade yo. Ok, kounye a li konsa. Ok. Jan m te eksplike nan lòt videyo a, molekil ADN nan yo toujou konpare l avèk yon echèl. Ok. Kounye a pou l ka, kounye a sa m gen pou m fè? Wi. Wi. Men molekil la. Si nou vle, nou ka toujou fè l pi long, ok? Nou ka ajoute plis nan sa, ok? Nou ajoute, nou fon jan nou kole l, epi nou fè l pi long. Kòm mwen pa t vle videyo a twò long, lè m gen tan, m ka toujou fè yon lòt. Men m te vle ba nou yon ide de kijan nou ka fè yon molekil ADN byen senp, byen fasil. Yeah, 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 yeah.